N ap pwofite salye chak grenn moun ki pwal tande e gade videyo sa, kòman nou ye? Pa bliye, ou sou chanèl pa w la, chanèl L'Homme Info a. Nan videyo sa nou pote pou w enfòmasyon sou kesyon vwayaj, sitou ou menm ki te fè pwosesis jidisyè oubyen ki genyen l an kou, Ebyen nou pral pataje dè enfòmasyon ki trè trè enpòtan pou w konnen kòman sitiyasyon an ye nan minit n ap pale la. Epi ou menm tou k ap tann yon biyè davyon pou antre Brezil oubyen pou ale Ayiti, n ap pataje kèk ti enfòmasyon ki pral ede w e sèvi w. Men avan nou ale pi lwen, se devwa nou avèk obligasyon nou, n ap pwofite salye Bondye Granmèt la pou gwosè opòtinite li ban mwen, li ba ou, pou nou ansanm nan chak videyo. E tou n ap remèsye tout moun ki deja abòne avèk chanèl la, ki toujou ap ankouraje nou e ki toujou ap pataje videyo nou yo. Si se ta pou la premye fwa ou menm tou ki poko abòne avèk chanèl la, ou ta kapab fè sa pa mwayen neglijans osi, tanpri n ap mande w kouri fè sa pou pa bliye, se yon fason pou nou kapab grandi e pou nou gen plis ankourajman pou nou fè travay la ansanm. Ou menm ki deja nan yon pwosesis reyinyon familyal, ki te deja genyen pwosesis la an kou depi 3, 4 mwa, ebyen nou pote enfòmasyon ki trè trè enpòtan. Gen anpil nan nou ki deja dekouraje, ki di pa gen espwa ankò, sitou OIM ki soti yon lòt nòt kote ou kapab fè aplikasyon sa a nan yon lòt sans depi bò kote Ayiti. Ebyen zanmi m nan videyo sa a nou pote anpil ti detay ou pral bezwen konnen. Ou menm ki gen pwosesis sa a depi mwa oktob oubyen mwa septanb, sitou nou menm ki fè pwosesis la pou anpil moun, nou genyen anpil moun ki otorize, nou gen anpil anpil tou ki poko otorize. Kisa ki koz pwosesis la li menm li kapab dire plis tan? Pwosesis ou a kapab dire plis tan parapò avèk vil ou ye a, gen vil ki pi prese ke yon lòt, oubyen ki petèt konnen dosye a pi byen ke lòt vil yo. Nou konnen chak vil Brezil gen yon sistèm, gen yon kondisyon li travay. Yo tout pa travay menm jan. E gen anpil moun ki poko konprann. Ou gen dwa voye fè dosye w la Santa Catarine, men si tout fwa se São Paulo ou abite, se adrès São Paulo ou bay, dosye a se São Paulo l ap vini. Si ou rete Brasilia, se adrès Brasilia ou bay, se Brasilia li pwale. Se konsa pwosesis reyinyon familyal la ye nan peyi Brezil. Gen anpil moun ki poko apwouve, men pafwa avoka w la gen dwa pa kominike w ki rezon ki fè otorizasyon an poko nan men w. Jwenn yon repons nan reyinyon familyal la, pafwa li konn negatif oubyen li konn pozitif. Lè li negatif epi avoka a pa kominike w anyen, Pafwa, jij la konn rejte dosye a, li di l pa ijan, li kite l pou l analize l apwè. Men, nou konnen avoka yo yo menm k ap travay de jou an jou sou dosye sa yo, yo toujou kreye lòt teknik, lòt kritè pou yo voye dosye a yon lòt kote pou w kapab jwenn otorizasyon ou. Pa jwenn otorizasyon w pandan yon mwa, 2 mwa, sa pa vle di dosye w la pa gentan analize deja. Men souvan, ka yo konn rive devan jij yo epi jij la pa bay yon bon repons. Avoka a li menm, li gen pou devwa pou l voye l yon lòt kote. E gen pwosesis ki konn apwouve jiska twazyèm fwa apwè demach avoka a. Se yon rezon pou m ka fè ou konnen, anpil nan nou gen pwosesis la ki an kou, byen petèt nou te kòmanse pwosesis la avan moun ki otorize a. Men sa konn pa depan de moun k ap ede w la, li depan de jij avèk chans ke moun nan genyen, depi sou premye ale pwosesis li a ale devan jij, li konn jwenn yon bon rezilta. Ou menm ki nan pwosesis la, ou pako jwenn yon repons ke avoka w la pap kontinye pwosesis la pou ou, ou kapab toujou tann, ou kapab toujou pran pasyans. Wi pwosesis la se yon pwosesis ki pa ta dwe dire, men pa rapò avèk kantite pwosesis k ap rive de jou an jou, gen moun jij la souvan mande yo yon lòt dokiman. Swa jij la mande pou yo tradui tout dokiman yo, oubyen jij la gen dwa di ou sipoze gen yon adrès ki fèt sou non w. Si toutfwa adrès ou a pa sou non w, fòk ou fè mèt kay la siyen yon deklarasyon ba ou pou w kapab al met so sou li nan Katolyo, paske gen anpil pwosesis, espesyalman mwen menm mwen te voye ale, gen anpil moun ki apwouve ki pa t fè tout bagay sa yo. Men ou konn souvan jwenn chak jij mande yon dokiman diferan, chak jij gen yon konpòteman, ebyen jij la kapab ba ou yon bon repons depi premye kote dosye a ale a, Se konsa tou li gen dwa pa ba ou yon bon repons. Lè l pa ba ou yon bon repons lan, li pa di ou pa gen dwa. Li pa di li p ap ba ou. Men yo konn souvan di, ka sa a pa ijan, nou kite l pou n analize l apwè. Se youn nan koz ki fè anpil pwosesis pran anpil tan. Gen moun ki jwenn chans otorize depi premye fwa pwosesis la deja ale, gen moun se dezyèm fwa, gen moun se twazyèm fwa. E chak fwa pwosesis sa a tounen nan men avoka a pou l revoye l ankò, ou deja konnen w ap pran yon ti tan. Se poutèt sa avoka yo yo menm yo touche yon frè pou yo kapab toujou voye pwosesis la retounen avèk yon lòt agiman anplis, si toutfwa jij la pa ta bay repons. Sa se youn nan bagay pou nou konnen nan moman an, anpil dosye retounen nan men avoka yo, jij yo pa bay yon desizyon ki favorab. Men depi avoka w la li menm li pa lage bay, ou kapab youn nan moun ki otorize nan pwochen jou k ap vini la yo. Gen moun tou k ap mande èske nòt sa OIM sòti a li pral fè enpak sou dosye sa yo ki te deja andan oubyen byen petèt moun ki pral mete dosye andan. Mwen kapab di w 2 pwosesis sa yo pa gen anyen a wè avèk yon lòt. Si toutfwa ou nan pwosesis reyinyon familyal nan peyi Brezil, ou ta vle fè sa ki Ayiti a, sa pral depan de ou. Kòm nou konnen OIM oubyen anbasad Ayiti a, sa fè lontan li pa bay yon sèvis ke nan fason ke n ap tann li a. Gen moun ki konn depoze viza ki konn fè plis ke 5, 6 mwa yo poko janm ka rele yo al pran viza. Men anpil moun ki nan pwosesis reyinyon familyal la, yo kapab gen 3, 4 mwa, yo deja pèdi pasyans, yo di pa gen espwa pou yo. Zanmi m, se pa sa. Dosye w la ka bon depi avan 2 mwa, se konsa tou li ka pran plis ke 2 mwa, li poko reyisi, sa pa vle di yo pa bay repons, repons yo konn souvan pa favorab, otorizasyon an poko sòti. Se youn nan bagay ki koz anpil nan pwosesis yo pran anpil tan nan minit n ap pale la. Pou anpil moun k ap mande enfòmasyon sou vòl Ayiti, Brezil yo, Kòm nou te di sa deja nan yon videyo, vòl yo se pa egzakteman ekip nou an k ap òganize yo, men nou kapab genyen de plas ansanm avèk moun k ap òganize pwochen vòl k ap vini la yo. Sa pa pral depan de nou si toutfwa vòl sa li menm li pa jwenn chans pou l reyalize. Men sa ke nou asire, si gen yon kliyan ki te kontakte nou, lajan l lan li menm, li asire. Se sèlman sa nou ka konfime pou yon kliyan. E nou toujou di tou, ou menm k ap tann yon vòl ki pa twò prese, ou kapab toujou tann premye, dezyèm vòl yo demare. Sa pa gen okenn rezon si yon moun kouri di w, demen si Dye ve gen vòl pou w gentan envesti. Sa pral depan tou a kiyès w ap envesti a, èske moun sa w ap envesti a se yon moun omwen ou gen yon minimòm oubyen yon maksimòm krediblite. Se youn nan rezon ki fè nou prèske pa pale de dat vòl yo akoz se pa vòl kòmèsyal, se toujou vòl chatè ki pwopoze fèt chak jou. Yon vòl pwopoze, li toujou gen difikilte. Rezon sa a, si yon kliyan antre an kontak avèk nou prive, nou oblije eksplike l ka a. Nou kapab ede w nan tèl kondisyon, tèl kondisyon. Men, pou yon rezon pou yon lòt, si toutfwa vòl sa a li menm, li pa ta arive fèt, nou genyen pou devwa fè w jwenn kòb ou te bay la, si toutfwa ou pa ta vle tann yon pwochen vòl, men sa pa gen okenn pwoblèm tou, ou kapab tann vòl yo demare, si toutfwa tout bagay antre nan plas yo, n ap eksplike w an detay kòman bagay yo ye, kisa ou gen pou fè, kisa ou pa gen pou fè. Nou fè plizyè videyo, nou pale de sa, nou p ap kenbe w twò long nan videyo a. Nou espere ti enfòmasyon sa yo te pote kichòy pou ou. Ou menm ki te prete nou pasyans ou, ki gade videyo sa jiska lafen, nou di w mèsi. E si toutfwa ou pa t ko abòne avèk chanèl la, tanpri, kouri fè sa kounya. Ansanm ansanm nou se yonn, ansanm ansanm nou pi fò, ansanm ansanm nou prale pi lwen. Rete konekte, trè byento pou yon lòt videyo.